Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi, se Robert Magique. Jodi a nou pral pale de sosyete, ki jan sosyete a ke li chanje. Nou konnen dans les années 40, 50, se te fi ki te konn ret anndan kay, an fè manje, okipe timoun, lave rad. Nan 21èm syèk la, bagay yo chanje. So, fòk tout gason konnen ke bagay yo chanje. Sètadi ke medam yo fè plis kòb kounye a ke gason yo. So, pi gwo pwoblèm nou vin genyen nan syèk sa, lè medam yo ap fè plis kòb, mesye yo fè jalouzi. Jalouzi a tèlman rive wo, bagay la vin tounen men nan divòs. So, fòk tout gason konnen, se yon bagay pou konnen ke bagay yo chanje, se yon bagay ki nòmal, ke madanm ou gen dwa fè plis kòb ke ou menm si w marye ak yon fi, fi a ap fè 80 mil, 100 mil, 110 mil, 200 mil dola pa ane, se kontan pou kontan. Lè madanm ou vin lakay li, se bay madanm ou bon masaj, mete dlo cho pou li, piga w fè jalouzi, jalouzi a pap mache paske bagay yo chanje. Tande byen. Aktyèlman la, nan tout sosyete, lè yon gason ap file yon fi, premye sa l di l, mwen konn fè manje wi, m konn bale wi, m konn fè bagay yo wi, paske se syèk sa li rele syèk fanm. Tande byen, syèk sa li rele syèk fanm. Nan high school, genyen plis fi ki gradye nan high school. Ti mesye yo drop out, yo kite lekòl. Nan inivèsite, lè 51 pousan fi gradye a gwo degre, gason yo, yo gradye a 48 pousan, 49 pousan, 50 pousan. So, toujou gen plis fi ki gradye nan kolèj ke gason. Epi genyen plis fi tou ki gradye a gwo degre, master, doktora, PhD, tout bagay. So, fi yo avanse nan travay e se medam yo k ap travay. Si w leve le maten, ou gade nan lari a, w ap wè tout medam yo nan gwo djip pral travay, se yo k ap fè kòb. Mesye yo pa gen degre. Aktyèlman la, gon pakèt divòs ki ap fèt. Divòs, se mari k ap fè jalouzi pou madanm yo ki ap fè kòb. Mwen di w sa pa alamòd ankò. Te gon chante Ayiti ki di konsa, yon fi ki pa konn lave pase chita kay manman w, kounye a bagay yo chanje. Kounye a, yon gason ki pa konn lave, ki pa konn pase, w ap chita kay manman w, bagay yo chanje, bagay yo vire, fòk tout mesye yo, yo konnen sa. Si se madanm ou k ap pot 100 mil dola nan kay la pa ane, ou pa ka espere ke lè l vini, se li k pou lave, se li k pou pase, se li k pou fè manje. Non. Kounye a la, djòb la vin pou ou, si w p ap travay. Si se ou menm k ap travay, sa se yon lòt paire de manches. Men si se fi a k ap travay, k ap travay di, k ap pote anpil kòb nan kay la, ou menm djòb ou, se pou bale kay la, se pou make sure ke frijidè a byen siye, se pou fè travay, se pou fè bagay yo, ou pa bezwen fè jalouzi, se madanm ou. Premye sa pou konnen, se madanm mwen, li gen dwa fè plis kòb ke mwen, pa gen jalouzi, bagay yo chanje, patnè, fòk ou konn sa byen, met po a bouyi, ou konprann, kwit manje, fè manje, manje fasil pou fèt, fè bagay yo, pa fè jalouzi, paske bagay yo chanje, yo chanje nèt. Konpayi yo prefere anplwaye fi ke gason. Poukisa? Se paske yo peye fi a mwens. Si yo t ap peye yon gason 80 mil dola pa ane, y ap bay fi a 60 mil dola pa ane. Yo toujou peye fi mwens ke gason nan tout konpayi sou latè. Pou menm djòb la, fi a touche mwens. Lè fini, konpayi yo vin remake ke fi a fè travay la pi byen ke gason paske fi a gen pasyans. E fi fèt ak pasyans menm. Se sa k fè li gen cheve pou l penyen, li gen zong li pou l woze. Fi gen pasyans, fi kapab pran plis tan pou l fè yon travay ke gason, pandan se ke gason an ka fè travay la vit epi travay la gen yon erè ke ladan l. Konpayi yo plis anplwaye fi. So bagay yo ke l chanje, patnè, fòk ou konn sa byen. Afè de jalouzi a, met sa de kote, ou pa gen afè jalouzi si madanm ou ap fè plis kòb ke ou menm. Si w kite jalouzi a monte w, monchè, l ap mennen w anba tè. Paske bagay yo se konsa l ap monte. Medam yo kounye a gen gwo degre. Se yo menm ki sou biwo, se yo menm k ap fè entèvyou, se yo menm ki genyen volan nan men yo kounye a. Volan lajan se nan men fanm li. Menm nan Hollywood, depi aktris la pran yon ewòd, mari a fè jalouzi, divòs mete pye, fè respè patnè, bagay yo.